Hello guys, kòman nou ye? Nou tout konnen deja depi nou tande vwa sa, se Nachou Life. So, jodi a mwen vini back avèk yon lòt video pou nou guys. Video jodi an se kisa? Se yon ti ji natirèl de watermelon ki se melon mwen pral fè pou nou guys, byen gou pou nou kapab bwè, pou nou rafrechi kò nou lè anpil chalè guys. And vin fè li avèk mwen pou nou wè kòman mwen pral fè li guys. Li ap vrèman rafrechi nou si nou fè l lakay nou guys. M swete nou fè li pou rafrechi. Nou pral start ansanm avèk mwen pou nou wè kòman mwen pral fè ti watermelon sa, ok guys? So, fon ti rete tann mwen pou nou kapab wè kòman mwen pral fè pwosesis yo guys, ok? Mwen pral montre nou kòman mwen fè li pou mwen ka bwè, paske nan moman gen anpil chalè, mwen ap fè li pou mwen rafrechi kò mwen guys, pou mwen kapab anfòm, paske watermelon byen rafrechi kò, ok? An nou swiv ansanm avèk mwen. Oh my God, you got so much water. Melon an vrèman dous, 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 guys. M vrèman renmen l. Li ban m anvi pou m manje l konsa. But kounya mwen pral retire li nan po an pou mwen mete l nan blender a, ok? Kounya guys, m ap add fresh water ladan pou mwen ka al blende li apre, ok? Ou ka mete bon ti valè dlo ladan paske se pou rafrechi w ap fè li, ou p ap fè li pou yon bagay dous, ok guys? Se pou nou mete dlo ladan pou nou ka jwenn dlo pou rafrechi nou, ok? So, ann al gade ansanm avèk mwen, kounya mwen pral blende li guys, ok? So guys, m ap blende li pou avalè 6 minit pou li ka byen blende, pou m ka jwenn li jan mwen vle l lan, ok? Ok guys, sa se yon dlo mwen te mete nan frizè pou l te ka fè glas. Kounya mwen pral pran glas yo pou mwen ka use pou mwen mete nan ji melon an, ok? Ok guys, nou ka gade sa yon ti kal sik li ye. Mwen pral ajoute ti kal ladan kounya, ok? Ok guys, m pa konnen pou nou menm si nou konnen tekila, yon kleren. Mwen pral ajoute ti kal ladan. Mwen p ap ajoute anpil anpil, se yon ti kal m ap ajoute ladan pou l ka gen yon ti flavor wonm ladan. But ou menm ki pa bwè, ou ka chwazi pa mete si ou vle. Ok guys, ann nou gade ansanm avèk mwen sa mwen pral mete a. Mwen p ap mete anpil, anpil, anpil ladan, but m ap add yon ti kal ladan, ok? Nou ka gade rezilta, se konsa li parèt. Nou wè jan anba a byen bèl, epi lè w gade anlè kote wonm nan ye an, li bay yon ti koulè klè blan. Guys, se vrèman delisyez. Kounya guys, gen yon ti sitwon mi, nou ka ajoute ti kal ladan l tou, li ap bon tou guys, ok? Nou ka mete vèt tou, but si nou gen sitwon mi an, li ap pi bon toujou guys. Ok guys, so sa se final lan, sa se tout bagay mwen fè ji melon sa guys. Kounya se la m ap rete avèk videyo an. Se konsa mwen te fini pou mwen te fè videyo an. Se yon ti tekila ansanm avèk melon, ansanm avèk sitwon jòn. E sase, guys. N ap gen bezwen yon ti kòp glas tou pou nou mete ladan, guys. Se konsa li fini. Ok guys, se te zanmi pa nou Nash Lives. Mwen te kontan fè videyo sa pou nou. Yon lòt videyo konsa se a la prochèn. Bye. Mwen swete nou pataje videyo an, like, kòmante, di mwen kisa nou te aprann jodi a nan videyo sa. And pa bliye mwen renmen nou anpil. Yon lòt videyo konsa se a la prochèn. Bye.